m ap jwe, m ap manipile. Manipile the fuck who? M p ap viv pou fè moun plezi ankò, men papi. M p ap viv pou fè moun plezi ankò. M pa don't give a damn sa people panse. I don't give a damn sa people atann de mwen. M p ap viv pou moun plezi ankò. M ap viv pou Blondedy Ferdinand. So m pa care sa yon moun di de mwen. M pa care sa yon moun vle fè sou entènèt. Sa pa gade m. But I care si w t ap manje manje m, I care si w t ap bwè dlo m, I care si w t ap bwè ji m, epi kounye a pou panse w pral vin kanpe, paske w chwazi pa pale avè m ankò pou w vin bully m. Epi w panse m pral kanpe nan yon kònè, m ap kwaze de bra m pou m gade w k ap bully m. Ou t ap ri m, nigga. Ou t ap ri m, nigga. Ou t ap ri m. Ou pa ka t ap byen avè m, w ap dòmi lakay mwen, w ap manje lakay mwen. Kounye a pou se sou Facebook pou m pral nan fè zen avè w. E w ap takinen m, w ap takinen m depi prèske 3 mwa la. M pa okipe w. It's been 3 months. W ap takinen m. M di, m fè live sa pou m di w stop. Stop! Ret nan limit ou. Nou pa zanmi, that's fine with me. I don't need no friends. Actually, m bloke tout moun ki gen rapò avè w. M bloke tout sou paj mwen, yo ka di w sa. Tout moun k ap fè menm tenten avè w yo, m bloke tout. Paske m pa vle gen rapò avè w. E konsa m ye. M pa fini a moun mwen menm. M pa konn fini ak moun. Depi yon moun chwazi fini avè m, that's it. M pran limit mwen. M fini. Ok? So, pa anmède m, pa bully m, pa nwi m. Let me live my life, let me be at peace. Do your own thing. Fè pwòp afè pa w, focus sou afè w. Pa lonmen non m nan live ou, pa pale de mwen nan live ou, pa ouvè mikwo pou moun pale de mwen. And that's it, I'm done. And m ap voye mesaj sa ba madanm ou, paske m te konn pale ak madanm ou. Fè mari w fè respè l. Paske m pa anmède l, mwen pa nwi l, li chwazi volontèman pou l pa sipòte Blondedy ankò, that's fine with me. And that's fine avèk tout haters yo tou. Pa gen fanatik k ap kriye la pou pèsonn moun. M pa wè fanatik anmède moun, ni m pa anmède moun. Ok? So fè wout ou, fè mari w fè wout li. Fè mari w fè pwomosyon l, fè mari w fè zen pete l, fè mari w fè afè l, but leave me the fuck out of it. Leave me out of it. Leave me out of it. Don't put me in this bullshit. Ok? Pa mete m ladan. Pa mete m ladan. Paske m pa nwi moun. M pa anmède moun. E depi nou pa fè respè nou, depi w pa fè respè w ap anmède m, I swear to God m pral nan court house sa pou ou, m pral fè yon papye pou ou paske m pa vle w anmède m. M pa vle moun bully m. M pa vle moun ap threatening mwen. Pou ap di m, oh m ka fè sesi, oh m ka fè sela, oh m ap fè se lòt bò. Non, pa threat mwen. Pa met lavi m, pa mete vi m an danje, pa met bouch mwen an danje. Pa met sa k sot nan bouch mwen an danje. Ou pa yon danje sosyal. E Barbecue ou ye? Non. E Barbecue ou ye? Non. Pa mete m an danje. Pa fè m santi m ap viv Ayiti. Pa fè m santi se nan, kòman yo rele kote a, cheri? Kòman, Village de Dieu m ye. M pa Village de Dieu. Èske m Village de Dieu? Non. Kòman fè pou fè m santi m ap viv Village de Dieu a? M ap viv nan yon peyi, gran peyi kote gen sekirite, epi pou fè m santi ke se Village de Dieu m ye? Pa fè m santi m Village de Dieu. Pa patronize me. Do not patronize me. You patronizing me. You bullying me. And ou pa yon fanatik, ou pa yon moun ki ap gade m antanke yon atis. Ou te, se frè m ou te ye. So, in front of the law, you have no right to do what you're doing. So, leave me the heck alone. E m konn madanm ou konn tout sa k ap fèt sou Facebook. E l konn tout sa w ap fè tou. So, this is a message for your wife. Tell your husband to leave me alone. Because m pa fè mari w anyen, e m konnen w konnen m pa fè mari w anyen. Mari w chwazi pa avèk nou ankò, l al yon lòt kote, bye bye, that's fine. Nou aksepte sa. Enjoy. M swete w biznis ou mache kote a, sa w ap defann nan, defann li. But me, leave me alone. That's it. That's all I ask. Leave me alone. That's it. That's all I ask. Thank you very much, everybody. Until next time. Bye bye, guys.